Anvi danse kole. Oh, m santi m ta pran ti beny. Oh, m pa konn depi kilè m al nan lanmè. Depi kilè m al gon ti prestij. Menm sa w gen nan vi w li pa janm pran ti jan pou l mennen w soti menm. Bonswa madam. Bonswa. Eskize wi, silvouplè ou ka fè m kado 100 goud? M pa genyen non, poukisa w bezwen 100 goud sa? Depi maten m chita bò lari a la, m t ap mande w fè m kado 100 goud m te ka fè yon bagay pou m manje. Poukisa w pa al travay jèn timoun tankou w? Bon, ou konnen nan peyi a vre, pa vrèman gen travay. Si n te jwenn travay la, nou t ap pran, men pa gen travay. Nou oblije, sa n ka fè. Ou kwè ou bezwen travay vrèman? Bon, si m jwenn yon ti degaje, m ap pran wi. Bon, le pli souvan nou menm jèn de nos jours, nou pa vle travay. Oh non madam, non madam, depi m jwenn travay, depi m jwenn travay, mezanmi. Nenpòt, nenpòt, nenpòt travay? Nenpòt travay. Ou pa konplekse? Non madam, ou konn nenpòt travay ya m ap pran. E pa anyen m ap mande, nan mande m ap mande nan lari a, bon, pou m ta jwenn yon ti degaje pou m ka pran. Ebyen, si m ta pwopoze w pou al travay lakay mwen, paske m gen kèk ti travay tankou lakou a gran, pou moun pou ka fè ti netwayaj pou mwen, li pa anpil travay non. Se yon byen w t ap fè pou mwen. Olye m chita nan lari a chak jou, pase e pa vle m ta vle mande moun vre. Nenpòt, m pa gen pwoblèm, nenpòt travay la m ap fè. Ok, piga ou di m wi, epoutan ou pa reponn non, pa di ou di m uit non. Bon madanm, bon, bon, bon bagay m ap di w la, lari a pyeje, dèfwa ou konn mande moun nan ou konn joure w, nan m t ap travay, m ap prale madanm. Byen, m ap pran chans la avè w, m pral pale ansanm avèk mari m. M pa ta swete w fè m wont demen. Enben, mèsi davans wi madanm. Ebyen, al non. Avan tou, ou prè pou w ale, m pa wè w gen anyen nan men w. M prale konsa, m pa gen anyen madanm. O, menm souvètman w pa genyen tou? On kote m konn dòmi, aprè m ta retounen al pran ti rad an m, m ta konn ap tounen si m a wè w dakò. Ok. Mesye kay la sa ou kap gade. Pa gen anpil travay. Baby! Oh! Oh, nèg sa depi ou tande l devan non telefòn, l ap brè. Kòman e pa? Anfòm wi. Sa k ap fèt? Hey, jenòm sa m rankontre ansanm avè l nan lari a, li mande m 100 goud. Bon, m wè se yon ti jèn, e m wè nou gen lakou a pou nou bale, lòt ti travay ki ka fèt nan kay la. Mwen jis pwopoze l vini, m pa konnen si w ap asepte. W ap fin pale avè l, baby. Men nou t ap chèche moun pou travay menn. Se yon jèn gason m te di w oubyen se yon lepè? Non, men se yon jèn kanmenm. Lepè a fin epwize. Nan lari a m te ye, m kwaze ak madam nan, m mande 100 goud jan li di w la. Bon, li pwopoze m ti travay la, bon, pou mwen, olye m chita nan lari a. Bon, ou ka toujou fè sa pou pitit gason. So m manke tande w pale pi fò. Ya, m di konsa se nan lari a m te ye, jan madam nan sot di w la, e m mande l 100 goud la, l di l ap ban m ti travay la, m di, bon, m ap vini, ou ka toujou eseye fè yon bagay pou pita, ou ka fè m konfyans, nenpòt travay ki gen nan lari a, nan lakou a, m ap fè. Yo baz, kite m di w yon bagay byen menn. Avèk le tan menn, mwen m pa konfye jèn gason travay la. Gen plizyè lòt moun ki vin la, m pa aksepte ba yo travay. Men pa rapò, non, non cheri, kite m, kite m jere sa m ap jere a, oke? Mwen kite l pale wi madanm. Men, pa rapò jan m wè w ye, fason w mete w la, m pa kwè kòmsi gen bagay ou pral fè yo. Souvan di aparans est souvent trompeuse, men m pa wè. Non, non bòs, ou mèt fè m konfyans. E ti travay la, ti travay la m ap defann la, ti travay sa pou mwen lakay ou. Bon, ou konn yonn nan rezon ki fè m aksepte l menm? Paske gen anpil jèn gason nan laj ou ki pa chwazi sa, ki chwazi kenbe zam e fè bandi yo wè. Men ou menm si w chwazi sa, se paske ou vle pran lòt wout menm. Bon, sa m pa pèdi sa, ou pa pèdi sa w fè pou mwen non, paske nan lari a ou retire m la, nenpòt moun te ka, m te ka viktim de nenpòt bagay. Non, depi, bon. Poko, mwen menm se pa lè m pral peye misye. Gen jou w ap pale de repo a, kòmsi fin travay antre al dòmi? Fin bale al dòmi? Non, depi ti fatra tonbe nan la, tande, ou wè la? Depi w wè fatra tonbe nan lakou a, pa menm kite l pran yon segond atè, sa k fè, sa k fè nan lakou a pou chita. Depi pay la soti anlè, li tonbe, kèlkeswa fèy li te ka ye, li tonbe, tou pran l, netwaye l. Bon, sa m konprann, jan w di la, Lè w di nan lakou a pou l chita baby, men li gen plas li nan mezon an tou. Cheri, Se yon moun li ye menm jan avè w. Kite m pale avè w. Li gen pakin nan la, l ap chita la nan pakin nan. Non, madanm mwen, mwen lakou a k pou mwen, m pa pral lòt kote, lakou a k pou mwen, paske w fin pale, depi m fin ranmase ti zèb, m ka chita nan pakin nan, m veye si gon lòt ti fèy ki tonbe, pou m ranmase, ak kon lè m rive, m fin. Enben ok, pa gen pwoblèm cheri, ou konnen m te nan yon ti game la fò m retounen paske pati a m pa ka. Enben bon sa, mèsi anpil wi. Enben ok, enben men sa w ap fè. Kòm ou di sa, al pran rad ou, e m ap tann ou, men fò w fè si ke ou vin nan kay la lè m la wi. Paske gen lòt kondisyon mwen k pou ba w yo. Dakò bòs. Enben ok. Mèsi wi. Pa gen pwoblèm. Madanm mèsi wi. M ap tounen. Enben ok, al pran rad ou. M al pran ti rad mwen. Ok. Mèsi baby. Te ki bò w te ye? Kote yon zanmi mwen t ale. Ki zanmi sa? Kote Isha? Kote Isha mwen t ale cheri. Men m kòmanse pa konprann ou anba Isha sa. Ou pa gen tan pou fè manje, ou pa gen tan pou lave, ou pa gen tan pou. Oh baby, baby, ou pa manje cheri. Lè m fè manje yo se gate ou kite manje yo gate. Ou pa manje. Se sèl manje ou kole nan sa w ap bwè, w ap bwè, w ap bwè. Li pa fè sans, bagay sa ban m pwoblèm. Ebyen la fami, yon mwa aprè, bagay yo kòmanse dejenere andan kay Kado avèk Strela. Ann swiv byen kijan tout bagay ap dewoule e kijan tout bagay ap pase. Mezanmi se yon bagay ke pyès moun pa ta ka konprann pou yon mwa aprè pou tout bagay sa yo gentan ap pase. Daprè ou menm kisa k pral pase e kijan sa ap kontinye, kijan sa ap fini? W ap travay baby? M ap travay baby. M tèlman vle w soti nan sa w ye a. Travay sa pa merite w baby. Men babe se li m ka fè lòt. Se son kouvèti li ye babe pou m. Ah cheri m vle w pran lòt travay. Non babe, m poko ka fè ankò babe. M oblije. Ah. Oh, men mari m, men mari m. Oh my God. Pa kriye, pa kriye, Strela. Ou konnen se konsa lavi ye, Strela. Pa kriye. Pa kriye, kè m sansib. Sa misye genyen? Yon tantann li gen ki mouri, sèlman tantann li te genyen nan fanmiy lan li mouri. Pa kriye ti bèlè, pa kriye cheri, kò pa fò mal pou gade l konsa. Yo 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 men. Ou fè twòp bri nan kay la wi men. Oh baby, pa konsa pou reyaji cheri. Ou fè twòp bri men. Banm yon ti silans tanpri. Oh baby ou pa sansib, ou pa gen kè. Sansib nan kisa? Li di w se tantann li ki mouri, dènye tantann li te genyen. Men l oblije ap fè grimas kriye tantann li mouri, wap jwenn tantann ou ankò? Pa fè sa cheri, ou gen kè se yon imen ou ye tou. Banm di w yon bagay, Dènyeman, m antre anndan, m jwenn li nan chanm ou. Pandansetan m te di l lakou a k pou li. Ou di m se deyò l t ap ranje, ou pa t santi w byen. Ey, pela, pela, pela! Non, non, tande, tande, tande. Poko, m sou menm wi. Nou banm boule gaye. Li t ap ede m fè ti travay nan chanm nan, baby. Sa pa anyen. Ti moso la manje la, mezanmi. Tande. Cheri, m fè w konfyans. M panse gen bagay ou p ap fè. Se mwen menm ki tande tande. M konnen son bon fanm ke m gen nan menm. Sa li m konnen l m fè w konfyans m kwè nan ou. Men kite m di w yon bagay. Ou konn youn nan rezon ki fè lè m te jwenn ou avè l anndan an dènyeman lè l t ap ranje dra w ou te di e paske ou fatige ou pa t santi w byen ki fè m pa t fòk a misye? E paske m gen bon fanm nan menm, m konnen w p ap twonpe m. Ou wè sa m di la? Tande, ou pa respekte limit ou. E paske m te prese m pa te ret sou sa. Kite m di w yon bagay trè byen frè. M te gentan di w e lakou a k pou ou, kèlkeswa fatra k gen nan lakou a pou w ba li l. Se madanm nan ki te di m al siye bèy la pou li nan chanm li wi patwon. Ou pa la pou sa. Pa di sa baby. Pou yn dènyè fwa. Sa vle di. Ekout. Koko, kay ou oubyen kay mwen? Kay nou baby. Jiskilè w ap fè m konfyans? Hein? Jiskilè w ap ban m dwa se tankou madanm ou? Men m ba w dwa ou se madanm mwen cheri. Ebyen men. Men jisteman ekout. Fò w konprann mwen bebe fò w fè m konfyans. Fòk misye respekte limit li ok. Li paske m di w e lakou a k pou li. M pa dwe jwenn li lòt kote ke nan lakou a ok. Ebyen bebe pa bliye se avèk nou de l ap travay. Si gon bagay fò m ka di l li pa fè byen fò l fè l. Men pou l al ranje kabann ou? Oh baby kite sa cheri kite sa va. Ou konnen m renmen w anpil baby. Oh, baby, kòman w ye la? Anfòm. E kòman w poze konsa? Ah, m p ap tòde cheve ou. M pran chèz chita non. Ah, m ap twò rete non. Ou pa janm pa prese ou menm. Wi, men mwen di sa. Bagay m bezwen fè la, m di ban m ba w tchèk li. Sa k pase? Fè mwen ye kòman mwen ye? Nou ok, tout bagay ok. Ok, tout moun anfòm? Fè pou m tcheke la, bagay m bezwen fè la, m tcheke la, m wè si m pa jwenn yon vye 500 goud nan men w. E poutan si w te gen 500 goud la, se ou m ta pral mande la, wi, pou te ban mwen l, wi. E vre, m pa gen kòb sou wè sa. Ou menm wi? Ou pa janm pa bezwen kòb ou menm, m pa genyen. Bon, e bon pou m tcheke se pa ou pou m tcheke. M razè. Ou vle pou lòt la fè m wont nan lari a? M pa konnen. M pa gen kòb. Aprè sa, si w fouye tout pòch ou la, ou pa ka pa jwenn yon 500 goud ladan l. Oh, ebyen m pa granmoun ankò? M di w m pa gen kòb, w ap di si w fouye m. E pa paske m pa zanmi w, m pa gen kòb, m pa genyen. Ok. Sa vle di jodi a la ou refize m. E pa refize m refize w, pa gen, m pa gen kòb. Kòman m pa ka genyen an? Ki moun ki pa razè nan vi? Ya fasil pou ou. Oh, sa m ap fè? Se sèl mari m k ap travay, wi, ou konn sa? M konnen, men yon lady boss ou ye. Ban m di w byen. Ou tcheke m jodi, ou tcheke m demen, m toujou ba w kòb. Jodi a ou p ap bwè kleren. M pa genyen. E m genyen wi, se espre m fè m pa ba ou l menm. Ou p ap bwè. Pito w te di m sa m t ap gentan ale. Ou p ap bwè. Oh, sa k gen la a? Sa vle di, se jèn gason yo pa kay travay menm? Ou pa konn kote tout moun al travay yo? Ou pa gen de men? Oh, Jezi, gade jodi a. M di w sa deja, se sèl mari m k ap travay tout jounen pou m ap ba w kòb? Men ok, kòm jodi a ou imilye m, kòm jodi a ou imilye m, ou di w gen ban m, ou p ap ban m. M p ap ba w menm, m p ap ba w kòb, m pa genyen. M p ap gate w. Ay chèche travay ou travay, parese. Tout lasent jounen pitit la gon on kòb pou l ap mande m mezanmi, kote m pran la a? Chak jou l vini pou l mande m lajan, li vini jodi demen m toujou jwenn kòb pou m ba l, li pa janm al travay, si m pa fè sa misye p ap janm konnen se gason l ye, si tout tan l ap vini m ap ba l lajan li p ap konnen se gason l ye, se pou l ay manyen ay travay. Ok. Men se pou janm konnen m fòkè mesye, gad sa manzè fè m. On mwen manzè kwè m konn tout bagay men tout biznis ay, pou manzè blo m nan eta sa. Manzè di li pap ban m kòb la. Ok, ok, m konn sa m ap fè. M ay kanpe tann may la la. M ap blo manzè. Menm lè m konnen li pa bon men m ap blo l wi. M ap reziye m. Pou sa li fè m nan m pa kontan menm. M pa kontan. Ok. Ok. Kèt mesye, abichè poko janm soti mesye, m kwè nan lè sa, m wè kilè l ye la. 5 è misye ta dwe frape la. Kèt, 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 kèt. Misye ta dwe soti deja wi. M ap fè yon lè la, m ap tann misye la toujou. Fò m tann misye, fò m pale misye sa k gen, sa k pase a. Se konsa Kado li menm, li ta pral soti pandan madanm li chita l ap panse, l ap di kèt, bèl moman sa yo m pa ka bliye yo paske moman sa yo inoubliyab. Epi se konsa Kado rive, li di manmi m ap soti wi. Epi demwazèl lan di, o, poukisa w ap soti konsa? Kado di, a, ou konnen m gen pou m al travay nan lè sa. Men cheri, ak kiyès ou t ap pale? Konsa Kado ranje bagay l nan pye l epi l di, cheri, m ap vini, nenpòt bagay m ap di w. Kounye a cheri a di konsa, m pale w. Bon papi w ap soti, ou pa menm fè yon ti bo pou mwen. Epi Kado di, bon m t anndan deja, nou fè tout tan ansanm, yè swa m dòmi ansanm, epi pou m ap soti m oblije bo pou sa? Poukisa e ti bizou a ki tout ki tout bagay sa yo? Kounye a demwazèl lan di konsa, o, kijan Kado ap pale ansanm avè m la? Stella di, m pa ka konprann, pou m gen mari m pou l ap soti menm yon ti bo l pa ka fè pou mwen, m ta bezwen konnen kisa k ap pase. Antouka m konn jan m ap jere misye. Yo, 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 freo, pale w silvouplè. Kòman nèg ye? Poze men, sa k ap fèt? Awa nou, nou poze. Yeah man. Monchè, on bagay m gen pou m esplike w la. Yeah bro, ou konnen m prese men, pale pi vit m pral travay men. Ya m konnen, men on senp ti bagay ye. Monchè, gon ti pwoblèm k ap pase nan fwaye w la, jodi a m vle esplike w li. Oh, kòman sa pwoblèm ap pase nan fwaye m? Yeah, monchè, m vle esplike w li, bon. M ap tande w men. L ap nan gason pou tout gason men, sa vle di, bon, m ap di w li, zòrèy pa konn pi long pase tèt. E sa m tande yo konn di, m oblije esplike w li jodi a. Monchè, Kòm se ou ki mete jeran anndan lakou a, m kwè, se ou ki gason, monchè, si w pa fè yon jan ou kale jò, bagay la p ap bon pou ou. Monchè, bon, brèf, ban m di w li klè. Yeah, m ta pral di w sa, men si w pa w ap eksplike m. Madanm ap kouche ak jeran. Sa vle di m vini tou dirèk sou ou. Kisa? Kòm ou prese, m tou di w li klè. Kòman madanm w ap kouche ak jeran? Sa vle di, men, kòm m sot anndan kounye a, ou konnen m sot anndan kounye a, pa pa pale kounye a non, w ap prale, m pa konnen kilè w ap vin kenbe w annapre, w ap prale pou vin kenbe w, men. Si w antre kounye a la, w ap mete nan cho. Si w bezwen konnen plis toujou, ou konnen, si w pa bezwen konnen ankò, m pa konnen. Ebyen, anpil mèsi frè m. Si w pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E kòm ou di m sa, m ta pral retounen al pale avè l, men piske w di m ke e pa ale kounye a, li ka panse, paske ou sot anndan talè a, pa vre? Wi, m sot anndan talè a. Ok. Pa gen pwoblèm. Sa nou pa mete m nan zen? Non, ou pa bezwen enkyete w. Enben ok. Anfòm. Se konsa Kado te deside ale, men li t ap panse, li t ap reflechi, li t ap di, èske se vre sa Tchat di m nan se sa li ye? Misye kontinye mache epi l kanpe. Li di. M pa konprann bagay sa menn. M se bon zanmi dam nan sèt chet. Sa l di m nan menn? Èske l verite? Èske l verite? Èske l verite? Kèt, misye mete m nan konfizyon a tèt mwen la menn. Ah! Sa e manti l ye menn. Paske pandan m anndan m tande misye te vin mande dam nan kòb kleren. Pou vi ke l pa t bay kòb pou l al bwè kleren epi l chwazi fè sa. Chet, m regrèt m pa t fout misye yon kalòt wi menn. Sa yo menn depi yo bezwen kòb pou bwè kleren konsa menn. Yon ti tan apre, se konsa pitit Jan Bèna a, ki se Ti Bèna li menm, li ta pral papelaze sou demwazèl ki se Strela a. Nou kapab di madanm bòs la, madanm nèg mèt kay la, sa vle di yon nèg ki te deside pran yon moun nan lari pou l mete l lakay li travay ansanm avè l, ebyen kisa l vin jwenn kòm sipriz, kisa l vin jwenn nan moman ke l pa t menm panse, paske Tchat te di l sa l pa t kwè, ebyen lè misye ap vini, li tande yon ti bri, li sèlman pa mache twò rapid ankò. Misye etone, li kanpe. Ebyen, kisa Kado fè? Li mache sou pwent pye. M te kapab di w se lè rat ap soufle pye w pou l kapab manje tout anba l. Li mache tou piti pou l kapab kenbe yo men dan la men e pou l kapab di tout bagay t ap sou lotòn. Ebyen, se menm jan an, lè Kado annik rive konsa, Kado li menm ki ta pral chante yon ti chante konsa, mezanmi, pou l te di. M sou men m tande, pran m pou egare. M pa egare. M sou men m tande. Pran m pou egare. Pa egare. E konsa, demwazèl la tèlman etone, Ti Bèna tèlman etone l pa jwenn pawòl pou yo di. Epi Kado li menm ki te chita l kwaze pye l. Li di, bon, nou tout sezi la, bon m pa sezi non. Kisa k pase? Oh non cheri, sa w wè a se pa sa. Misye ap di, non patwon, eskize m, sa w wè e pa sa. Kado di mwen m pa wè anyen, kisa? Bon, imajine nou e mwen ki frape, m pa gen anyen, epi pou nou menm n ap fè tout tèt cho sa yo. Se konsa Ti Bèna mete ajenou epi fanm nan di konsa, kite m regle koze m ak mari m tande w ap vin mete ajenou an la. Kounye a ou fè m tonbe nan tout bagay sa yo. Kounye a e la, nan menm moman l ap di konsa, Papi, jis konprann mwen, se pa fòt mwen. M pa t panse, m pa t panse sa t ap rive. Se pa anyen non papi, wè sa w wè a la. E pa anyen, m vle w padone m. Se Ti Bèna wi ki koz rive nan etap sa. Paske m pa t vle rive nan etap sa ansanm avè l. Se li ki koz wi papi. Eseye konprann mwen. Kado di, men kijan m ap eseye konprann ou la? M pa wè anyen k pase. Kisa k t ap fèt la? Poukisa w vle m padone w la? E konsa Ti Bèna ap di, eskize m patwon, padone m bagay sa yo. Epi, la menm Kado di, ou vle m padone w? Èske w vle m padone w? Èske se sa w vle? Kounye a, Ti Bèna di, wi patwon, padone m. La menm, Ti Bèna met ajenou, sa di, kite mari m an repo, w ap vin di m mande w padon bagay sa yo. Epi se konsa, Kado di, oke cheri, pa gen pwoblèm. Ou vle m padone w? Si w vle m padone w, ou mèt vin chita sou mwen. Chita sou mwen, manmi. M pral padone w. Paske w wè nan moman la, m eseye konprann ou, se pa fòt ou. Wè ni ou menm Ti Bèna, ni li menm, m eseye konprann nou. Mwen konn sa n ap fè pou mwen, nou tou de fout pat an nou deyò nan kay la pou mwen. Fout pat nou deyò a, gade, ban m di w yon bagay, pa vin fè bagay grimas ou an la non, dayè lè w ta fè l la m te konn, ou te konnen byen l pa t bon. Poukisa w pa t di non w pa t ap fè l? Ban m di w yon bagay, fout pat ou ni ou ni Ti Bèna deyò paske m te deja konnen depi oparavan ou t ap pran pou ti grimas sa, ti nèg sa, m te deja konnen gon bagay k ap rive. Èske se tan m pa ba w? Èske se moman m pa ba w? Tanpri, mete pat w deyò, sispann mande m padon. Misye, manzè ap woule, l ap di cheri padone m, tanpri, eseye konprann mwen. Kado di, mete pat ou deyò, tanpri, met pat ou deyò. Se konsa Kado fin mete w deyò, Kado di, ban m pran bale a menm. M bale w, m bale nou la, ban n ranvwa. Se konsa Kado li menm li bale yo. Di m ou menm si w te nan plas Kado èske w t ap aji konsa oubyen demwazèl la ki byen fèt?